Yon emosyon ki pote anpil konesans. Trè byento nou pral pale de la syans, la filozofi, la filantropi. Tout moun ki vle chèche k ap fouye ansanm avè nou, dezòmè sa gate isit la nan Radio BK, chak mardi swa, a parèy è, pou yon pwogram jamè vi, l'une des plus belles émissions de cette station. Pa bliye manman, papa, pitit yo nan kominote a, nou konnen ke Sove pran yon angajman pou l antre yon dosye pou l kreye yon pwogram ki rele terapi mantal. Li bezwen sipò, òganizasyon bezwen sipò. Fè nou, kèlkeswa sipò w kapab ba nou, pote l pou nou nan 135 02 Maten, ousinon rele nou nan 786 332 24 14 e Bondye va beni. Salye moun sa. M ap salye zanmi an ki apèn moute a la, m ap di l bon, m ap di l bonjou paske l deja mèkredi maten. Byenveni nan emisyon an. M ap tande w, kisa w pote pou nou an? Hello, bonjou. M pa tande, m pa tande oditè a twò byen non, Jean Elan. Yon kouvèti sanitè ki te vrèman byen. E ansyen afè ijyèn piblik e menm prevansyon. E nou gen menm youn oubyen de dòz vaksen avèk rapèl ke nou pran. Sa vle di tout, tout, m ta ka di tout vaksen ki genyen kont pè, tibèkiloz, larijòl, saranpyon, anfen, tout. Nou te pran tout bagay sa yo. Ok. Se ke lè yon peyi gen sa yo rele yon rasyo, yon rasyo a se sa k ap di ki nonb popilasyon sa ap reprezante, ki nonb popilasyon ap reprezante an, se ke gen yon planifikasyon pou omwen a chak fwa ke popilasyon ap ogmante, pou ke gen yon Leta kapab diapason avèk popilasyon sa. Donk, sa vle di, popilasyon k ap ogmante a 2 pousan, donk fò w konnen petèt chak sa pou te fè a, aprè 10 an, donk sa pa valab ankò paske 10 an fin pase. Donk, mwen, depi 1915, apeprè, pa mete m pa al pi lwen, nan 1915, se la ke lòske okipasyon amerikèn vini, tout lopital, sa kapab gen, se nan 1915 yo enplante yo nan peyi a. Men nou menm nan 1903, nou pa fè anyen nan serye ki pèmèt ke tout popilasyon an te kapab jwenn. Donk, nou menm nou panse ke li lè tan pou nou sispann gaspiye bay pati politik kòb, paske fè gaz avan, manje kòb nou pou fè panse lè nou al tan kounye a pou popilasyon an kapab jwenn sèvis. E pou nou fè sa, se pa sèlman yon bagay ki ap fèt alafen, men fòk nou kapab gen planifikasyon ki fèt. Donk, kounye a li tan, kounye a li tan se teknisyen yo pran peyi a an men. Paske lè ou son bagay, ou pa kapab gade. Lè se kèlkeswa gwoup ki pran pouvwa a, donk se sèlman li sèvi avèk militan. Men li pa janm sèvi avèk sa yo rele avèk lè teknisyen pou fòme peyi a. Bon, m panse ke pandan ke mesye yo, yo genyen bagay ke y ap fè kounye a, yo pou yo refè konstitisyon bagay sa yo, e yo ta fè diskite avèk teknisyen yo. Pou di, oh non, ou pa mete ni lavalas, ni makout, e ni tèt kale, non. Yon fwa ke se teknisyen ou ye, ou gen dwa a la pawòl, ou gen dwa a tou. Paske tout bon pwoblèm ki mesye yo, paske yon fwa ke mesye yo pran pouvwa, yo konnen ke tout sa yo fè se byen, e se yo menm sèl ki gen dwa a la pawòl oubyen vwa o chapit, donk lòt moun yo pa gen anyen pou kapab fè. Bon, m panse li lè l tan kounye a pou omwen tout teknisyen yo. chita pou fè yon plan agrikòl pou peyi a. Mwen bezwen nèg, men politik tou, pou chita ansanm pou wè ki vizyon, ki direksyon n ap bay peyi a. Paske yon bagay pou nou ki sèten, paske m te gen chans m ap pale avèk yon Jamayiken, e lè m di m se Jamayiken an, se Ayisyen m ye, li di se vre, se nou menm an premye ki te revòlte kont blan yo. M di yes. Li di konsa, sa nou fè a yon jan mal, paske kounye a, menm nou menm, n ap sibi sò a. Sa vle di, lefètke nou menm nou te rebele kont blan, menm lè blan ap gere jan ansanm avèk ou, se pa vre, paske li p ap janm ba w chans ankò pou pran kantite w te fè a pou w refè l ankò. Donk, kounye a, li lè l tan pou nou konprann ke si gen bagay ki pou fèt, se nou menm nèg ayisyen ki pou fè l. E mwen menm m toujou di l e m kanpe dèyè l, si o dizuityèm syèk nou te kraze sistèm esklavajis la, sa vle di nan venteyinyèm syèk la tou, si nou met tèt nou ansanm, nou konn sa n ap fè, sistèm enperyalis la nou ka kraze. Antouka nou remèsye zanmi an pou patisipasyon l nan emisyon an e n ap di si gen lòt moun ki renmen ki ta renmen patisipe ansanm avèk nou, nou ka toujou rele 305 653 44 44 pou patisipe ansanm avèk nou. E n ap n ap n ap e n ap pran poz e piblisite apre sa lè nou tounen nou pral eseye gade e e sitiyasyon anviwònmantal paske lè y ap pale de sante, sante a pa rete o nivo ministè de la sante piblik, li pa rete o nivo de lopital, nou pral gade e konpòteman paske gon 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 sitiyasyon konpòtman popilasyon an tou pa rapò a kesyon anviwònman. Anviwònman jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan, gen kesyon sitiyasyon nitrisyonèl popilasyon an tou ki antre nan kad kesyon sante a. E de kesyon sa yo n ap fin kouvri yo, men n ap di annatandan si gon moun ki ta renmen patisipe yo ka toujou rele. N ap pran poz e apre sa n ap tounen. E depi nou tande ti mizik sa, se yon anons mòtiyè ke n ap pase, se le décès de.